Hello, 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 salut, salut. Kòman nou ye? Nou konn kiyès ki la? Fanm pouvwa, pitit Jezi Kris la, prensès an Kris, pòtpawòl pou Senyè a. Men timoun, ou menm ki malad, ou malad, chèche wè a fanm pouvwa. Ou menm ki gon pwoblèm k ap sakaje w, chèche wè a fanm pouvwa, men ni, ou pa bezwen anyen ankò. Ou wè li? Ou pa bezwen anyen ankò. Ok? Avè l, men ni, ou bezwen lafwa avèk sa senpleman. Fanm pouvwa fè tout bagay pou ou, ok? Men ni, yon boutèy dlo. Fò l pa lòt dlo. Dlo sa, wè? Men ni, fò l pa lòt dlo. Dlo sa. Ok? Fò l pa lòt dlo. Depi w gen boutèy dlo sa, rele mwen. Epi, m ap mete w anlè. Tout maladi vole gagè, tout pèsekisyon vole gade. Avèk pouvwa Bondye, Jezi Kris la. Ok? Paske li ban m pouvwa, li ban m otorite pou m fè sa m ap fè yo. Ok? M pa manbo, m di nou sa deja, m pa bòkò, m pa masonlòj, m pa pwofèt, men m se yon sèvant Bondye. Ok? Prensès an Kris, pitit Jezi Kris la, pòtpawòl pou Senyè a, fanm pouvwa. Ok? Se tout sa m te gen pou m di w. Si w bezwen rele m, ou ka rele m. Rele m nan 561 452 35 90 si w bezwen gerizon pa w la. Pa gen manti nan sa. Yon prensès an Kris pa yon jwèt. Si w vle konn sa, rele mwen. Ou vle geri, rele m. Ou bezwen lajan, rele m. Ou gen pwoblèm, rele m. Kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa sa w ye a, rele m. Ok? Se pitit Jezi Kris la. Ovwa. M tounen ankò, m tounen, m tounen, m tounen. Pitit Jezi Kris la tounen. Si w pa t konnen prensès la, se mwen menm ki prensès an Kris. Pitit Jezi Kris, pòtpawòl pou Senyè a. M pa plis, m pa mwens. Se mwen menm li ye, ok? Se mwen menm li ye, guys. Pitit Jezi Kris la, ok? Pa gen manti la. Yon prensès an Kris pa yon jwèt, ok, guys? Men pitit Jezi Kris la, pòtpawòl la, fanm pouvwa, li ban m pouvwa, li ban m otorite pou m ede frè m avèk sè m. Ou menm ki kwè nan Bondye, ou kwè nan Jezi Kris, rele m. Si w kwè nan pouvwa, rele m. Si w kwè nan lanati, rele m. E Bondye ban m pouvwa, li ban m otorite pou m fè sa ke m kapab fè. Amen. Timoun, m ap tann nou pou nou rele mwen, kèlkeswa sa w bezwen an. Jezi ban m pouvwa, li ban m otorite. Ok? Li di nan 2 Wa 6, 16, pa pè, pa krent, sa k avè nou an pi fò pase mechan yo. Ok? Danyèl 3, vèsè 17, li di Bondye n ap sèvi a l ap ede w. Anben, se menm Bondye sa a. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, depi w rele l, l ap vin sove w nan detrès yo. Se konsa, li voye Prensès an Kris pou kapab ede nou. Ou bezwen gen lafwa, pèseverans, fidelite, pasyans. Avèk sa yo, w ap wè la gloire de Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se prensès la li ye. Prensès an Kris, pitit Jezi Kris la. Ou malad, rele m. Ou gen pwoblèm, rele m. Kèlkeswa sa k ap boulvèse w nan lavi a, rele m. Y ap ba w pwoblèm nan travay ou, rele m. Patwon ap pèsekite w, rele m. Ou pa ka gen lajan, rele m. Ou malad, rele m. Ou gen pwoblèm, rele m. Kèlkeswa sa ou gen, rele m. Ou bezwen kay, ou bezwen machin, ou bezwen travay, rele m. Pitit Jezi Kris la kapab ede w. Ou bezwen pitit, ou bezwen maryaj, ou bezwen bon mari, ou bezwen bon madanm, rele m. Pitit Jezi Kris la ap ede w. Avèk lapriyè, avèk lafwa, et tu verras la gloire de l'Éternel. Ok? Sa w wè a se sa. Bye bye.